W ap chèche m ou pa sa wè. Ke ou anvi, anvi kenbe men. Santi w ta fè yon ti lanmou avè m. Oh cheri, dlo gen pou ap koule nan zye w tankou yon rivyè. Bon sa lap fè atè a la Seyè. Kisa m ap fè? Ou wè mope m ap mope? Men tout la, men, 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 men tout anba tab lan tou se, men, men tout la tou sal. Fèm, fèm, lè fin pouse tab lan kote l te an pou mwen. Epi byen netwaye kay la. Ou pale twòp, poukisa ou pa wè se sa m ap fè, poukisa ou pa ka tann mwen fini fè sa m ap fè a? Paske w pa byen fè li. Ou gen pou w ap pale zanmi w de mwen. Rakonte yo jan mwen te bon. James? Yes chérie. Vin retire veso sa yo devan m nan la. Ok, m ap vini. Fè vit, fè vit. Ou gen pou admèt ke ou fè yon erè. Epi w pa pran sa a? Mesye, ou poko fini avè l. Mwen fini pran l, retire l devan m nan, retire l. Retire l devan m nan. Retire l devan m nan. M pa konn nan tout pil radòt sa w ap pale m la, just retire yo. And then vin pran yon bagay pou ka siye tab lan la. Ou gen pou w ap mouri avèk regrè. Yon jou m a resi. James lan, m ap soti, mete cho ou netwaye vyann nan fè manje, and mwen gen de twa zanmi k ap vini pita pou nou ka manje ansanm. Talè, kounye a menm vyann kounye la ou lage sou netwaye m fè manje pou zanmi w k ap vini. Tande sa m di w lan byen. Mwen gen de twa zanmi k ap vini, make sure ou fè manje andedan kay lan, pase y ap vini. Ou tande sa m di w lan? M tande wi. Ok. Pwoblèm pou wè mesye nan peyi sa. Kounye a la se mwen k ap netwaye vyann pou yon fanm, pou m fè manje pou zanmi. Oh Jezi, di yon mo pou mwen non papa. Jay's, pitit, m antre yon ti gason menm. Si bèl ti gason sa, ti gason an bèl e l gen konesans. E pa ti mizè l ap fè ti gason an pase non. Sa w di m la? Jan w tande a pitit. Se fin manje, mete veso la, pou ti gason an lave, chita sou chita, epi tou pran yon bagay voye atè, fè ti gason an monte. Ah, m pa konn poukisa l ap fè sa. Epi bèl ti gason, bèl ti gason menm. E gen moun k ap chèche kòmsi yon moun konsa de konesans yo pa ka jwenn. Oh oh! Enben, gen lontan m pa tande manzè. Fò m al ba l yon kout fil. M efase tout imaj ou pou mwen bliye. Gone without you. Yon jou ke m a sispann renmen w, lè sa m ava trè trè lwen w. Can you understand my pain? Oh, dat mwen wè Maud, fò m fè yon antre lakay li pou m konnen sa k ap fèt. M tande l di l gon moun li l ap fè pase mizè. M pa konn poukisa. Poutèt yon ti rezidans. Ooh humm. Hello. Hey! Hey, bonsoir. Bonsoir. E ou k mari Maud la? Wi, se mwen menm wi. Maud pa la silvouplè? Non l pa la non. Ou te vle antre fon ti chita tann li, m pa konn kilè l ap vini non. Of course. So, kòm li pa la m pa konn kilè l ap vini, m pa konnen si w vle ret tann li. Ou pa vle anyen pou bwè? Oh, wi, li ta byen bon. Se ou menm Maud ap fè pase mizè konsa? Wi, se mwen menm wi. Poukisa? Depi lè m vin isi, akoz m pa gen papye, se li menm k ap fè tout mwayen posib pou l te ka ban m yon bout papye. E pa de mizè non l pa fè m pase. Sa w di m la a? Mwen menm kòm m pa gen kliyan, si w vle, m a vin chèche w. Li di m ke l ap fè w pase mizè, l pa vle ba w rezidans lan, al gade si w pa ka jwenn li anba kabann nan. Men rezidans lan pa vin ni, m pa genyen li. Oh oh, ou pa konn, ou pa konn sa k ap pase nan US. Gade anba kabann nan, gon soulye l pa janm mete. Ladan l, fouye men w ladan l, maybe ou ka jwenn li. Ah, se la se rezidans lan? gen sa nan men. Oh my God! M jwenn rezidans lan wi. Vrèman? Mèsi anpil wi. Oh my goodness. Ou wè sa m t ap di w la? Ebyen, sa w konnen m ap fè la? M ap ka vin dèyè w nan 3 jou. Degaje w, pa di si l te gen zanmi l ki te vin la non. Non, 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 m p ap janm fè yon bagay konsa. Oh my goodness, mèsi anpil. Enben ok. Mèsi anpil. M pral sere l, m p ap di sa. Enben So, m ap tann ou wi. Ok. Paske se sèl moun ki ka retire m nan pwoblèm sa. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Ok. Oh Jezi. Mèsi anpil. Oh Jezi. Alèz, mete nou alèz, vini non, vini, vini. Kay ou bèl wi papa. Mèsi, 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 mèsi. Chita, chita, chita. Mete nou alèz. Sa k gen la mezanmi mesye? Nou la wi, n ap byen fè l. Kot mari w? Ah, m vini m pa wè l. Bon, anyways, kisa n ap bwè la menm? Kòm pran anyen? Byè. Non, byè a, monchè, pa monchè. Ou wè kok la, ou wè chalè. Yeah, m gen wi. Ban nou ti kok. Enben ok, m ap vini. Alèz. Fanm sa anfòm papa, fanm sa dous wi. Ou pa di gen mari? Ya gen mari, fè mari fè mari ap pase mizè monchè, mwen kap jere li. Bon ou konnen an reyalite sa pa janm fèt. Depi ou gen mari menm se posib. Nèg la pa ka fè anyen. Ah. Ou wè nèg la se chodyè veso li ba nèg la lave. Nèg la ou wè menm twalèt nèg la bay yo. Antouka baz, ou gen moun nan men w wi. Oh. La monchè, nèg la nan benyen chyen, nèg la nan benyen chyen. Fon bagay sou menm. M ap lonmen non w. Chalè sa yo m ap lage wi. Nou pa cheese men cheers. M abitye. Ok, apre sa, sa k regle menm mezanmi? Non la, bon, nou pa gen tan, akoz nou pa gen tan. E pa manti non. Bon nèg sa menm, m te kite l andedan pou l te lave de twa bagay pou mwen. Lè m vini m pa wè li, chache tout andedan kay la, m pa wè l, kote m te mete tout bagay yo nèt. Ban m yon bagay, nèg sa, e mari w li ye oubyen yon timoun ki t avè w? Ah non, koz. Mari m li ye. Sa w poze fi a kesyon sa a? Non m ta. Kiyès moun sa? Ah! E wè te la a? Gad on koze. Mwen, mwen m panse w nan lari an wi mwen. Vin pran bagay sa yo ale met deyò pou mwen ou menm ti gason sa a. Fè vit, fè vit, fè vit. Talè. Kounyela w vin avèk zanmi w la, w ap bwè, kounyela w pa wè kiyès pou rele w vin pran al lave, al lave, al lave vè pou ou. Mwen menm ki pral lave vè yo, gade, ban m di w yon bagay, pa ranse avè m tande. Pa ranse avè m. Se mwen ki pral lave bagay sa yo tande. Epi m ap fè w pa kòmanse pa ranse avè m depi apati de jodi a ok. Oh Gad kòman yon nèg vin frekan enben peyi mami vin vin gran pou ou kounya pitit enben m pral rele imigrasyon ki pou cancel bagay rezidans sa ala frekan papa. Enben enben mesye kòm nou di nou pale na pale pita. E frekan vin frekan e soumoun li ye kounya. Wi se ayiti m pral cancel bay rezidans sa pou li wi l soumoun. Rele imigrasyon fout ka depòte ka sa. Ya se sa. Mwen manzè vre menm. M ap reziye m, m ap kite kay la. M kwè Jess ap tann mwen deyò an la. Ban m ale. pran nan kò l. Men kote vè ou m kite l pou l la, bon, kote li mezanmi? Kote li? M pral pou li. Mezanmi, kote nèg lan? Men m vini la m ba l de twa vè pou l lave la li pa, oh my God! Ah! Fè sa m pral fè? Ban m rele Tchouko, ban m rele Tchouko. Oh Jezi. Alo? Alo? M vini m pa wè nèg lan, m pa wè li, m pa wè l. M pa konn kote l fè, m te ba l lave de twa bagay pou mwen la, m pa wè li. Ban m di w bagay, sa vle di ban m di w, pou w gon jèn ti nèg konsa nan men w, hein? Pou e swa w pede fè li, pede fè l pase mizè, poukisa pou te yon bout papye? Kounye a w panse ke pou nèg sa ta rete avè w? Oh nèg la ale. Of course fò l ta ale. Ou fout mechan twòp menn. On nèg ou gon bon nèg konsa fèk sot Ayiti nan men w, hein? Yo konn pase menn, pa rele telefòn mwen ankò. Lanmèd. Ya cheri, m pap baw manti, se mwen pou ta di w kisa w fè mwen la, paske fanm sa tap fè m pase anpil mizè men, so kounya m santi like kè m kontan, m santi m ap viv. Ah mwen tou m kontan, paske lavi sa ou pa mande pou moun pase mizè konsa. Mwen pou ta di w sa w fè mwen la. Ebyen ann fon.